Men 10 dòz pou libere. Sa se videyo motivasyon chak dimanch nou pote pou ou, ki diferan ak kalite ki vle amelyore lavi w jodi a. N ap gade 10 dòz pou w libere. Wi, règ pou viv yon lavi ak kè kontan ki ka fè tout moun akeyi w. Hey ou, wi, ou, Goudonè, sa se Goudonè Goal! Bon, ann jis fè sa a dwat, kontrèman ak nenpòt lòt videyo yo, sou kòman youn jwenn kontantman nan lavi ke ou pwobableman janm wè, paske nou pa pral kenbe tèt ou pou ranpli ak dikton e pwovèb san sans ke pi devan ou pral bliye. Non, nan yon segond, nou rekòmande pou ou peye atansyon sou sa nou pral pataje avèk ou, paske si ou reyèlman obsève enfòmasyon sa, epi li ta ka sove ou anpil doulè ak nwit san dòmi nan travay la, nan lòd pou viv yon lavi jwaye, ou fondamantalman bezwen chèche konnen kijan yo minimize kantite estrès ak malè ke ou rankontre nan lavi. Konbinezon sa ak satisfaksyon yo nan reyalize kèk nan objektif ou yo se rezilta nou pote pou ou. Kidonk, sa w ap tann pou al like, share ak abone Kouman pou ret libere sou chanèl Kreyolien TV. Wi, sa se Goudonè Goal! Ann vanse pou premyè dòz. Premyè dòz, an konsiderasyon, gwo erè pifò moun fè, se yo panse yo bezwen yon milya dola pou yo gen kè kontan. Yo panse yo bezwen yon gwo lakou, yon gwo kay, 99 zanmi pou m pa di 100, ak yon milyon bagay. Enben, ban m di w, fè lajan, se jis yon zouti etonan pou ou genyen nan asenal ou. Se tout. Li se yonn nan zouti yo, men li pa vle di objektif final la. Gen anpil chans pou yonn kontan ak jis de zanmi ke sila ki gen plis pase 10, paske plis gwosè zanmi a ou ogmante, mwens kantite atansyon chak nan patisipan yo ka montre youn lòt ak konfò. Se reyèlman lapè, men kontantman soti nan pa enkyete sou bagay de baz yo, o senserite toujou an sengilye. E se lage onètete ak bon jan sousi. Pito m gen detwa moun ki pa fin twò renmen m, ke m gen yon milyon moun mwen pa twò konnen. Bon! Pito n atake dezyèm dòz la pou m pa nan twòp sitasyon, koz. Dezyèm dòz, reyalize ki kantite ou deja genyen epi rekonesan pou li. San apresyasyon sou kijan ou vrèman beni, ou p ap ka avanse pou pi devan si w pa jis pran yon etap pou gade epi analize reyalite aktyèl ou lefètke ou kapab admire sa. Wi, videyo sa a kounye a vle di ou aktyèlman ap fè le nesesè. Aksè ak kalite enfòmasyon chanèl nou an bay se yon lòt fòm liks. Jou sa yo, panse a kijan lavi ou te ye 5 ane de sa e konbyen yo chanje pou pi bon. Pa pran chanjman sa yo pou youn akòde. Pa pran sante ou, fanmi ou, ak pwogrè w pou akòde. Ak rekonesan pou sa ou deja genyen, se kote pafè a pou kòmanse vwayaj sa a. An pasan, ann pran twazyèm dòz la. Twazyèm dòz. Gyèt tout lòt rezon menm si ou pa konn bagay ki pi enpòtan nan lavi, ki se sante, fanmi ak relasyon. Ou jis andeyò, ou pa nan vrè vi a. Wi, jwenn nenpòt nan twa sa yo, ha, si w jwenn yo mal, se gen pwoblèm ki jan anpil moun ap eseye depase ak nenpòt lòt bagay nan fondasyon yo, se pouri. Kawotchou lavi w pran woule si w jwenn bon patnè a ki ka kenbe tèt ak prèske tout bagay ou gen pou voye jete nan ou. Fanmi ou se gwoup sipò ki gen plis valè. Ou grandi andedan yon fanmi, pa vre? Enben, lè sa a, se devlope pwòp pa ou a pou yon rezon ki ret kanpe avè w. Kèlkeswa sa pou ede lòt moun ou bezwen an premye, ede tèt ou, asire w ke ou kapab fè sa. Se poutèt sa ou bezwen an sante. Epi, finalman, bote nan lavi soti nan pataje bon moman yo ak lòt moun ou pral separe nanm ou ak. Relasyon ou bati pandan tout lavi ou, si relasyon sa yo toksik, lavi ou pral osi byen apati pwen sa. Nan videyo a, se jis konsèy estratejik pou amelyorasyon dajou nan lavi ou, sitou nan katriyèm dòz la. Katriyèm dòz, konpwomi plis, se fè bagay pou kè w kontan an dènye, se lavi. Ou jis nan kèk nan evènman ki fèt pou youn ka kontan. Epi, ou bezwen gen konsyans ou klè. Chak fwa ou fè yon bagay ke ou pa vle fè, ou dechire moso nan nanm ou. Alò, sispann kite moun trete ou tankou rejè. Epi, pa janm regle yon bagay oswa pou yon moun ki pa fè ou kontan. Li pa bon. Ak tan sa, olye ou aprann tolere, se fè respekte w. Konsa w grandi kalite egzistans ou. Enben, ann pran senkyèm dòz la. Senkyèm dòz. Sispann enkyete w sou bagay ou pa ka kontwole. Nou ensiste anpil sou bagay nou pa ka fè anyen pou. Sa, se pa etonan. Moun yo ap pran swen tèt yo nan degre yo ye jodi a lè yo fè fas ak yon sitiyasyon konsa. Men, sa ou bezwen fè, yonn dwe asire l ke li prepare pou li davans. Konsa, sa p ap pran ou pa sipriz yon fwa yonn rive mete pi bon pye l pi devan, epi atake sitiyasyon an. Se genyen. Pou yon sitiyasyon estrès sèlman vin pi mal, se si ou inyore l. 3 fwa ou te fèt pou sa, sou sa, tout sa ki nan pouvwa ou pou rezoud pwoblèm nan, kite l ale. Epi, wè sa k ap pase ak pou jan bagay yo ap pwogrese. Pare pou reyaji epi chanje li. Si ou swiv sa sou plan anplwaye yo, ou ka jwenn nan prèske tout bagay lavi voye sou ou, sa joute pou yon goud onè. Se etonan konbyen reyèlman nan nou gen ti blèm nou. Kidonk, aji sou li. Konsa n bati, sitou pou sizyèm dòz la. Sizyèm dòz, repere kont tèt ou. Sa vle di, sèl moun ou ta dwe konpare tèt ou ak, se pwòp tèt ou. Avèk sa ki pase yo, li trè fasil pou gade lòt moun e santi tèt ou mal paske ou pa gen menm nivo siksè a, menm nivo bonè, oswa menm kalite relasyon. Men, sa ou pa reyalize, se ke w ap konpare dènye chapit yon lòt moun ak premye kèk chapit nan ou, si mwen kapab di sa konsa. Mete nan travay la, kontinye byen feyte paj yo, ou va jwenn li pou tèt ou. Bon, moun pa reyalize enpòtans ki genyen nan pwogrè dousman ka pi enpòtan ke avanse vit vit. Koz li pi bon pou yonn dousman pou bon direksyon ke kouri a yon kote ki pa vle yo. Ha! Men, pa pou setyèm dòz la. Setyèm dòz, plede panse sou li, li, antre gimè, fè plis moun rate chans yo akoz yo tèlman panse sou li. Lè sa a, moun ki pa panse sou li ditou, epi jis fè l pa fè nou mal. Tout de fason, se yon kalite. Koz, si opòtinite prezante tèt li, se yo ki ranpòte. Men, pito w fè devwa w alavans. Konsa, ou pare, ou bezwen sote sou li. Si ou panse sa va mennen w nan yon lavi ki ranpli ak regrè, lè ou pa aji, lè ou ta dwe, epi se konsa ou fini toujou ap panse sou tifi ou ta dwe bo a, oswa mande soti a, lè w ap vin pi gran ak menm kalite rezilta sa yo, se lepè, mèmè, w ap fè. Sispann viv nan tèt moun yo. Reyalite a la. Moun ki panse twòp se bagay ki pafwa gen yon aranjman fasil ki se jis fè l. Sinon, ou dòmi deyò tonton, kout tantin, mwen pa vle sa pou G yo. Alò, prese prese, se atake! Uityèm dòz la. Uityèm dòz, ret an sante pou gen yon kè kontan epi pou lavi w plen. Ou bezwen pou w kapab jwi li. Ou ta dwe kapab sèvi ak tout sans ou pou apresye jan lavi fwitye. Si ou bezwen konprann ke nivo sante ou dirèkteman gen rapò ak nivo ou nan kontantman. Wi, si ou fèb ak malad, kò chimi ou chanje, se krete. Mwens kantite bagay sa yo ki fè ou santi ou kontan, epi pral fè ou santi ou lib, wi, libere. Ha ha! Koz chwa ki baze sou eta aktyèl la nan lespri, se konpòte yon fason diferan ke ou ta si ou te an sante. Ha, sa a pa sèlman konsène eta fizik ou, men eta sikolojik ou tou. Ou ka ap byen pase, men si lide ou pa nan bon kote a, ou toujou dèyè kamyonèt la. Fason pou w amelyore, se pran e bay, konsa w viv yon lavi kè kontan k ap ogmante dramatikman. Ann ale pou nevyèm dòz la. Nevyèm dòz. Meyè gen yon egzèsis de pasyon ak kontantman pou fè bagay ou renmen nan lavi. Viv san pasyon se pa yon lavi w ap viv vrèman, ou jis egziste epi answit ou mouri. Pasyon se sa ki mete moun apa, se sa ki ede moun chape nan ras rat la epi antre nan yon linivè diferan ki bati ak eleman ki pi enkwayab. Pasyon pouse moun yo dwe pi bon yo menm lan se kreye plis, oswa tou senpleman vini nanm ou bezwen ye a. Ha ha! Tout bagay sa yo nan lavi abouti a kontantman. Si ou ka monetize pasyon ou, sa se ankò pi bon. Men, si ou pa kapab, omwen jwenn yon fason ou fè egzèsis nan yon fòm oswa yon lòt, a, mete konfyans nan li ki pral kenbe w lisid. Men, dizyèm dòz la. Dizyèm dòz, se fè lòt moun kontan. Devine sa ki fè lòt moun kontan se rezilta. Pou rann ou pi kontan pou yon peryòd nan tan ki pi long pase jis sèvi tèt ou. Si ou te konnen ke sa se sekrè nan kontantman pou kont ou, si ou ka jenere bonè pou lòt moun, tout bagay chanje nan lavi w, enèji w, mantalite w, pwodiktivite w, ak atitid anvè lavi an antye. Ou se kòm yon egzanp vivan ke bon bagay ap pase nan mond lan. Èske pou yon lòt moun ou boul dima se ou kreye? Ha! Menm plis kontantman ke ou pral jwenn ki reflete sou ou. Si lavi ou mizerab, ou ta sipoze kòmanse pa chanje fason ou trete lòt moun. Konsa, nou lib e ere. Ha! Libere wi la! Bon, degi. Ha ha! W ap tann degi a pa vre? Enben, se pa pran tèt ou twò oserye. Bonè soti nan moun ki pa pretann ou se yon bagay ou pa ye. Oke, yo anbrase nan mond lan pou jis sa. Pandan n ap kontinye grandi, nou remake seri valè nou ak matirite tou. Men, nou pa janm bliye timoun ki anndan an, nan ki eta an patikilye li ye nan tèt youn. Wi! Ha! Menm pou nou, goudonè m yo. Alò, goudonè go! Mèsi.